E ou konn sa m regrèt, se ke Jovenel Moïse rive yon kote, misye plenyen. Pandan peyi lòk la, Jovenel Moïse rele m nan telefòn. Li ban m ti non ke m abitye nan Nòdwès, li di m, Bob, mwen avè w pa t dwe rive la. Ou se nèg Nòdwès parèy mwen. Men fè sèten nèg yo fè w patisipe nan fèmen pouvwa nan men m. Ou te bezwen mete m ajenou, m ajenou. Se ou k ka pale ak nèg yo pou leve m. Quelle humilité! M di misye, Sa m fè prezidan? Mesye m prè pou m ban nou 95 pousan pouvwa. Pale ak nèg yo pou mwen. La petite histoire devient la grande histoire sur le plateau. Bob, pale ak nèg yo pou mwen. E m fè yon 30 a 40 segonn m pa pale. Misye di, ou nan telefòn nan? M di wi prezidan. M di prezidan m pral fè yon bagay ke m pa janm di la. Nèg yo p ap kwè ke mwen menm avè w nou gen fran pale sa a sou kesyon sa a. M ap fè yon lòt apèl. M envite tout zanmi yo vin lakay mwen. Nou chita ansanm. M di, mesye, m ap oblije mete prezidan sou speakerphone pou m fè l reprann mesaj la. Lè sa, kiyès ki te la? Non, m envite, ou konnen. Depi m di, yo konnen les grands ténors de l'opposition. Tout nèg ap tande prezidan Jovenel. E gon plim avèk papye nan men nèg yo, y ap mete kesyon pou m poze. E tout nèg ap tande. Ki kesyon w te poze? M di prezidan, tout nèg di se mantò ye. Ki garanti m genyen ke si omwen nou retrakte, si omwen nou obtanpere, ke w ap mache nan lojik la? Kisa prezidan reponn? Misye di m, m vle w jwe wòl avoka m. Nou sot menm kote. M ka pa kwaze a nèg opozisyon, men m ap kwaze avè w. N ap gen kwaze nan Nòdwès. Fè sa pou mwen. E li te antre nan pitye m. E m di, mesye, nou gen de chwa. Si nou pa aksepte mache, misye ka vin vyolan kounye a. Paske misye tankou se yon koulèv ki anndan twou li, e li bezwen sòti, nou pa ba l chans pou l sòti. E m di misye, men ki garanti w genyen piske se lentènasyonal k ap soutni w? Misye di, ou mèt pale ak nèg yo, ou gen kontak. Ou konn sa k pase? Dènye apèl m ak Jovenel, misye fin retounen rele m. 10 minit aprè, m fin pale avè l, lentènasyonal rele m. Tu as eu le président au téléphone? M di, bien sûr. Je viens tout juste de lui parler au téléphone. Qu'est-ce qu'il t'a dit? M di, men sa l di m. Ok, nou dèyè sa l di w la. M reyini lopozisyon ankò. Nèg yo di m, se tèl anbasadè ki te rele w? Mande misye o non de kiyès l ap pale. M rele misye ankò, l di l ap pale o non de tout misyon diplomatik yo. Poz. Les plus importantes. Sénatè, poz. C'est-à-dire, le président Jovenel était prêt. Prêt. C'est-à-dire, le problème, se pa bagay pou m pale, anpil moun ap anvi, ap mal tande l, men il était prêt. On est là pour parler la vérité. Il était prêt. Le problème n'était jamais le président Jovenel Moïse, mais l'opposition. Il était prêt. Non, m ap di l, se yon verite. Le problème était l'opposition. Le problème était l'opposition pa ka antann li. Yo mande m pou mwen anbasadè yo panse ki à la base de pwoblèm lan. Séance tenante, mwen rele anbasadè a, m rele seksyon politik la. M di, mwen dwe rankontre tèl anbasadè. Yo di m, oh, senatè, se difisil, non, m gen ijans. Yo rele anbasadè a, yo mete l sou liy lan. Anbasadè Evalière, se konsa ke anbasadè rele. Evalière, dis-moi. M di, vwala, m gen ijans pou ke mwen rankontre w. Li di, Evalière, viens chez moi vendredi. Et l'opposition recherchait quoi alors? Se sa k pwoblèm mwen. E jodi a, se yonn nan pwoblèm ke mwen te vin gen avèk lopozisyon. E ni mwen ni Kelly Bastien. Une autre petite question ke m ta renmen poze w. Yo di ke prezidan Jovenel te aksepte pou l ba ou menm oubyen senatè Kelly Bastien. Sa se nan dènye moman yo. M ap pale w lè peyi lòk. Lè peyi lòk. Anbasadè a, kite m fini sa, yon segonn. Anbasadè a envite m lakay li vandredi. Li di m vini sèl. Paske m gen yon langaj diplomatik m vle pale avè w. M ta renmen se ou k tande l. Lè m rive, nou chita n ap pale. Question de culture diplomatique. Bien sûr, li di m, Evalia, laisse-moi te dire, èske w konnen anpil nan nou te di eleksyon bon? Wi. Se eleksyon sa k akouche Jovenel? Wi. Èske w panse nou menm ankò ka di menm eleksyon sa pa bon, Jovenel pa bon? M di non, m pa kwè. Li di, enben, mentnan, bay tout moun yon pòt pou yo sòti. Aksepte deal ak Jovenel, e ke lentènasyonal ap sòti onorableman, w ap sòti onorableman, epi Jovenel ap sòti. M di l, m pa ka pran responsablite a. L di, pran telefòn, al fè huis clos avèk kòlèg ou yo. M fè huis clos a telefòn, li pa mache. E li di m si ke ou aksepte mache, m ap fè Jovenel vini la kounye a. Pou ou menm avè l jwenn akò a o non de lopozisyon. Se ke m pa t abilite a fè a. Sètadi rès manm opozisyon an pa dakò ke w fè sa. N ap jete misye, misye ap tonbe kanmenm. Se t on ilizyon, misye ap tonbe kanmenm. Nou mèt kontinye peze, misye ap tonbe kanmenm. Donk nou pase 3 mwa peyi lòk konsa. Nou rive la. Epi finalman, 2019, apre anpil echèk, ke chak fwa m fas a yon reyalite, m pa ka bay rezilta, paske m monte kongrè ameriken, nan sena ameriken, m tout kote, m ap pale, m ap pote mesaj, m nan tout anbasad, m ap pote mesaj. Yo toujou di m fò m jwenn yon antant, fò m rantre nan yon fran dyalòg, yo pa ka dechouke yon prezidan pou yo mete nou kòm sivil. Men nan finalman, lè m pa kapab, 2019 an desanm, m envite tout opozisyon lakay mwen. Les ténors. Lè m di tout opozisyon, tout moun konnen kiyès. DIRPOD. Non, pa DIRPOD. Lè sa m te nan SDP. Sektè demokratik e popilè. Les plus importants, les dirigeants. M di, mesye, ban m di nou. N ap fè yon wout ansanm. M se yon nèg ki gen 3 fasèt. M gen yon fasèt diplomatik. M sispèk n ap fè m echwe sou teren diplomatik la. M gen yon fasèt politik. M vin kwè ke m prèske echwe sou li. M rete yon grenn bagay ke m ka di l avè nou, fasèt militan. Si m abandone batay la, n ap di m trayi. M ap rete nan wout la avè nou pou m fè prèv de fidelite, men m konnen m ap pèdi. Èske se a se moman la ke w te fè silans? Byen si, m di m konnen m ap pèdi paske sa n ap fè la a, li pa nan okenn liv de syans politik. Ban m poze yon kesyon, senatè Evalea Beauplan. E yo menm, kisa yo t ap chèche? Yo panse, petèt se yon ilizyon, m di w sa deja. M pa ka kwè yo mechan, yo panse Jovenel ap tonbe. Kapitilasyon total la. Se ke Jovenel ap tonbe. Mwen, anndan mond diplomatik la, mwen pa wè kote Jovenel ap tonbe. Ban m poze yon kesyon dirèk ankò, e mentnan ke Jovenel tonbe, yo ankò nan lari a. Se sa vle di? Vwala, se sa k fè w wè se te ilizyon. Nou pa t menm pare pou nou absòbe chòk sa k ap vini. Pa menm tonbe, asasine, donk mouri. Asasine. Se ke nou pa t pare. Laprèv an è byen grand, sosyete ap asiste nou. Se kounye a anpil moun ap di, a, Beauplan te gen rezon, Kelly te gen rezon, tout moun te gen rezon. Men il est trop tard. Kan nou pale de senatè Kelly Bastien, li te sou plato a, se te premyè kesyon ke m te poze li. Li te di, mesye, nou pa ka antre nan palè a pran prezidan Jovenel, menm si leta pa mouri, nou p ap ka antre nan palè a konsa, fòk nou chita avèk prezidan pou nou diskite. Pèsonn pa t vle tande rezon e yo te menm mete li deyò nan sektè demokratik la. Se sa k te mete Kelly nan pwoblèm. M al defann li, mwen redi l ankò, men sa Kelly vle eksplike. Yo pa tande. E se an solidarite, se nan bay Kelly solidarite ki fè mwen menm m deyò tou. Nèg yo mete nou deyò? Non, yo pa mete m deyò. Yo te vle kenbe m. Men m di pa gen Beauplan san Kelly Bastien. Kelly p ap deyò, Schiller deyò, Manès Louis deyò pou Beauplan anndan. Nou tout ap anndan. Si se Beauplan sèlman pou ki anndan, m ap deyò tou. E se solidarite sa a, solidarite sa a, mwen bay Kelly Bastien ki mennen m deyò. Paske Kelly vin yon bèt nwa. Pou yo menm Kelly di l pouvwa a. E poutan, se t on lojik. Jodi a tout moun anvi tande sa Kelly, lentèlijans politik. An nou tounen, senatè, gon kesyon m pa ka pa poze w. N ap tounen sou kesyon pwopozisyon ou menm kòm premye minis, Kelly Bastien kòm premye minis, a yon moman da dire, Joseph Lambert kòm premye minis. Nan konba politik la, m pa ka pa poze w kesyon lwil la. M konnen sa. M pa ka pa poze w kesyon lwil la. Yo te menm rele w nèg lwil la. Senatè lwil, nèg lwil. E ou renmen, ki ekip ou renmen? Monchè, Trè sensèman. M gon ti apresyasyon pou Brezil, n ap fè yon echanj. Non, ou renmen Brezil, ou renmen Brezil. N ap fè an tèm de dyalòg, men m pa fanatik a pwòpman pale. Men m ap koute. De fèt, kite m aksepte ke w se fanatik Brezil. Paske m vle egzanp ke m ap pran pou l tonbe. Prenez l'exemple, pa de pwoblèm. Neymar se yon jwè, se vedèt Brezil. Si w renmen Brezil, ou ta sipoze renmen Neymar. Gen de kote k konn rive, match la tèlman ap anime, Neymar konn fè eksè. Li koz Brezil pèdi yon gòl. Gon drib misye fè, li pa t dwe fè l anplis. 6, 7 jiyè, se sa ki vin pase. Sa ki te rive, 6, 7 jiyè. Donk ou imajine ke pèp la gen de pawòl l anvi tande. Se nan moman yo fin asasinen moun yo nan site yo. Yo bezwen de lidè ki monte o kreno pou defann yo. W ap itilize tout astis pou montre moun yo ke ou konprann sa k ap travèse yo, ou vle kontribye nan ede yo defann tèt yo. Ou te di yo mete lwil. Vwala, mwen nan yon radyo kote deba ap anime. Mennen, m ap fè yon sitasyon de bagay ki ka anpeche bandi rantre vin asasinen moun yo. Monchè, m p ap ba w manti, m pa menm rann mwen kont. M ap site, mete barikad, mete wòch, mete bout bwa. Monchè, m pa konn kote mo sa sòti. M p ap ba w manti. M pa rann mwen kont. Dayè, lè m rive nan demen, sa gen kèlke jou, gon nèg ki di, men Karayib ap asasinen w la. M di, Karayib ap asasinen m, bon, m pa pale nan Karayib. Kesyon detik, deyontoloji, pwofesyon an. M pa patisipe nan emisyon Karayib. Kòman Karayib fè ap pale de mwen e yo pa envite m pou m tande emisyon an? Donk, ou pale san w pa rann kont kisa w di. Epi, m di, men, nèg la di m, non, lè m al tande Karayib, m pa tande pèsonn ap pale de mwen. M rele nèg la ankò, m di sa. Misye di, a monchè, sa, sa, sa. Epi m di, kisa ou te di, misye? M rele radyo a. M di, mesye, m pa konprann ke m pa t patisipe nan emisyon Karayib. Yo di m nou pran yon emisyon, m fè sou yon lòt radyo, men sa n ap di, men sa. Bob se di, Beauplan, se Bob se ki nan mikwo a, zanmi pa w. Se Guerrier Dieuseul, nèg pa w ki nan mikwo a. Èske w konprann Bob se ak Guerrier te ka nan mikwo pou y ap pale w mal? M di, mesye, men sa yo di m di. An nou ekoute istwa la. Men sa yo di m di. Epi misye di, Beauplan, fè yon ti tann. Anvan nou diskite, ban m fè w tande. Si se pa ou, di Bob se pa ou menm. Monchè, ou konnen, mwen, m gen yon ti fòmasyon nan editing, kòmsi monte imaj. Lè m tande, m pa wè anyen kòm koupure ki fèt nan imaj la. M di, kyèt, mesye, se mwen. Sètadi ou vin tande se vwa w ki di sa. M vin wè se mwen. Monchè, m pliye rapid pou m prezante eskiz mwen bay mesye yo. Epi m di sosyete a, sa a, se pa diskou Beauplan. Donk, se moman an, te tèlman gon animasyon k ap fèt, te gon anvi pale, montre moun yo ke omwen mwen touche pa pwoblèm yo, sa echape. Pwochèn fwa m ap pran lapawòl, m ap pran plis tan, m ap pran plis prekosyon pou ke tip de mo sa yo, pawòl sa yo pa sòti. Epi m oblije asime l, se de mwen. Ou di l, ou di l, mentnan m asime l. E ke mwen kwè ke nivo pa m, gen de pawòl, menm si m fache, m kontan. Donk, an fezan se mea culpa ke petèt oditwa la konprann e aksepte, e ke oditwa la aksepte e konprann egalman. Ou vle di nou ke gen anpil betiz, gen anpil deriv ki fèt tou nan konba yo an Ayiti, nan konba politik yo. Nan tout konba. Nan tout konba. Mentnan, 3 mwa peyi lòk la, pèp la fè fas. An nou gade Zidane non. Ban m ba w egzanp Zidane, ou t ap gade devan Litali. Se yon nèg ki aparaman saj, Zidane. Gon pawòl ki di nan teren foutbòl la, ke pèsonn pa konnen epi misye fè yon kout tèt, ba! Se pa de Zidane, le Zidane ke tout moun konnen. Men kanmenm te gon reyaksyon pa rapò a yon sitiyasyon done. Absoliman. Mentnan, an nou tounen, on konpran trè byen, e petèt pa menm gen kesyon m ka poze w sou pwen sa ankò, sitou sou kesyon grid la. E senatè, donk. Ou efase l pou mwen. Non, fò mande sou Zidane, efase l pou mwen. Non, loditwa konprann, e sa k fè nou di petèt. Menm jan gouvènè New York la, li kwè ke fò l demisyone, mwen m di yon pawòl ki pa sa, e ke anpil zanmi jounalis di m, ah, Beaublanc se pa de ou. Nou panse ke oditwa la konprann sa, bon, le fèt ke w la, se la prèv ke omwen la sosyete petèt kapab padone, men evite ke erè sa yo repwodui. Bien sûr, bien sûr. Mentnan, an nou gade e ankò, peyi lòk. 3 mwa. Anpil betiz, anpil deriv politik ki fèt kont yon prezidan ke nou pa t gen kapasite pou nou ini nou, pou nou jete, paske le pouvoir était à votre porte. A chak fwa li vini, nou bouskile pouvwa la. Te menm gen kesyon, lòske Jean Héricert te premye minis osi. Vous ne pouviez pas, vous ne pouviez pas vous entendre. Soit pour l'accepter ou faire une autre opposition. Et c'est ce que nous appelons l'opposition dans l'opposition. On vous a proposé à un moment de la durée comme Premier ministre. Kisa k fè sa pa t janm ka mache? Bon, mwen jis raple m de liy konba mwen. E se angajman m te pran ak mesye yo. Fasèt militan an, m p ap trayi liy nan. Si m ap avanse, fò m avanse ak yo tout. Nan lè prezidan Jovenel ap pale ak mwen, se pa tout moun ki te aksepte ke m ap pale ak prezidan Jovenel. Gen de nèg ki te kwè ke se nòmal, li bon pou n konnen sa k ap pase nan lòt kote barikad la. Gen lòt ki pa t konprann li, ki te itilize l kòm de bagay politik kont mwen. Èske se akize ke mwen rankontre Jovenel? Yon ti kesyon antre lè liy, èske se paske se pa te yo petèt? Se pa te yo, yo te swete se yo. Paske gen yon ti chante konsa, si l pa nou, li pa bon. E gen moun ki rankontre Jovenel lèswa. E m t ap di Valéry Numa, anpil nèg pale ak Jovenel Moïse, gon grenn nèg ki aksepte di l, se Beauplan. E m ap toujou di l. J'avais cette information et si se Jovenel Moïse ki ta nan emisyon an la, li te vle di konbyen moun ki pale ak li, ou t ap sezi tande sa. E prezidan te di li, m pale avèk tout moun nan opozisyon, a dit le président. E sa w pa ka konprann, gen anpil moun ki pale ak Jovenel sou telefòn mwen tou. Ou konprann sa sa vle di? Èske ou konprann sa sa vle di? Si w pa konprann, just poze m kesyon sa. M pa konprann. Sa vle di ke m ap pale a menm Jovenel Moïse yo kont lan, epi m pase yon lòt moun telefòn nan pale ak Jovenel Moïse. Kòm homme d'État, m pa gen pou m di pèsòn ke l te pale ak Jovenel Moïse, sof li menm ki gen pou l asime ke l te pale. Nou te di sa, petèt kesyon yo ap pi rapid, men repons yo ap kout. Oditwa la va konprann sa, paske nou pa gen anpil tan. Men poukisa moun yo ap fè popilasyon sa? Bène popilasyon an, regle zafè pèsonèl yo, fè santi ap fè yon konba politik. Yo gon kote yo vle ale, yo pa eksplike pèp la. Yo gon kote yo vle ale, yo pa eksplike pèp la. Ki kote yo vle ale alò? Bon, gen de bagay inavwe. Mwen menm, m se yon liv ouvè. E se sa k fè fòs mwen. W ap pale de 3 manda, se sa k fè fòs mwen. M ap pale ak Jovenel Moïse, m pa jwenn antant avè l, m ap pale ak li. Se ke lè m ap pale ak li, m pa konnen si m pa sou spikè, fòn tout moun ap tande. Jovenel Moïse konn avèk on zanmi m, epi zanmi an di, Bop, men m pa avèk prezidan an. Bop, entèl bò kote m la a, m pale avè w. M di prezidan, m pral transmèt mesaj la bay mesye yo. Kisa pou m di yo? E finalman, se sa, petèt pou retounen a kesyon lan, ki fè m pa rive premye minis. Paske mwen konprann ke lopozisyon poko pare. Pa gen matirite ase pou asime sa ke mwen m li nan liv syans politik. Yo te pwopoze Kelly Bastien kòm premye minis egalman, ki sa k fè sa pa mache? Paske Kelly toujou tyen aske gon akò laj avèk tout lopozisyon. E se sa mwen menm Beauplan mwen te vle. E mwa davril mwen menm avèk Jovenel Moïse n ap pale de sa. Di prezidan se yon akò pou chèche. Poukisa 1 an sa pa pataje antre ou menm e pèp la, piske se yon 1 an ki konteste? Si m te nan plas pa w, m t ap fè 6 mwa nan 1 an, m t ap kite lòt 6 mwa e ke premye minis mwen an, li pote responsablite a. M di misye, petèt, m pa di yo t ap padone w, men w t ap sòti plizoumwen byen. Tout moun t ap sòti byen. E lopozisyon t ap jwenn yon fenèt pou l rantre nan pouvwa a. Lopozisyon tèlman pouse lwen, mentnan si w pa ouvri yon fenèt pou y antre, ka gen difikilte pou y antre. E si mwen menm ou vle m avèk ti gwoup pa m, de nèg tankou Kelly Bastien, de nèg tankou Manasseh, m p ap ka vin jwenn ou. Si pou m vin jwenn ou, fò omwen bagay la laj pou lòt yo rantre tou. E m te menm pwopoze l, men nan jiwon pou l pran premye minis. Menm si se pa mwen menm ki premye minis, pou m aksepte menm anndan gouvèneman an. M di misye gen de moun ki p ap goumen antre yo nan politik. Yo gon dimansyon, yo p ap goumen antre yo. Yo gon pase petèt, yo gen dè konplisite, dè deal. M te pran de non. E ke malerezman, sonje byen se pa nou menm k ap konseye prezidan, mwen m te pale, m ap pale ak li. Donk konseye politik li, m pa konnen. Petèt bagay la pa byen tonbe bò kote yo. Alò, senatè Kelly Bastien te gon bagay li te di, n ap itilize li, e se le président de la République qui conseille ses conseillers. Bon. A di.